Why do you say 20 when you see this? Poukisa w di 20 lè w wè sa? You don't know? Let me tell you. The T after an N sound is often silent, especially when the T sound is unstressed. Lè w gen yon son T ki vin apre yon son N, li souvan silans, espesyalman si T sound sa li pa stressed. Sa vle di aksan pa tonbe sou li. Instead of saying internet, you will frequently hear Americans say internet. Olye ke yo di internet, w ap plis tande Ameriken yo, natif yo, yo di internet. This is what we have in words like 20, interview, internet, international, percentage, advantage, dentist, carpenter, center, plenty. Now, let's check out these two example sentences. The carpenter visited the dentist last winter. The carpenter visited the dentist last winter. Learning English offers plenty of advantages. Kounye a nou prale nan seksyon kòmantè a. N ap ajoute pou mwen kèk ti mo ki pa nan lis ke m bay la, kote ke T swivi de N, epi l ap pwononse kòm N. Tankou nan 20, nan internet, nan percentage. Nou ka ekri mo, nou ka fè fraz. Pa bliye di mwen ki lòt son nou ta vle m pote pou nou nan pwochen videyo a.